Vèwòn al lekòl a 9 è di maten. Antanke manman, m ta sipoze leve depi a 6 è, sa pa janm fèt non depi lè di nan vi m nan. M pa leve, sa pa gade m, paske m konn timoun yo al lekòl. Lè m leve a 9 è, 9 è edmi, pitit mwen gentan al lekòl, sa pa gade m bagay timoun, kòman pitit mwen al lekòl, èske yo te pwòp, èske yo te, non. Lè pitit mwen vin sot lekòl, egzakteman jan m t ap voye l la, konsa l voye yo. M pa gen pwoblèm. So m panse ke tout moun ki vin bò kote m yo wè kijan ke n ap viv. Tout moun ki vin bò kote m yo wè kijan ke nou kontan. Tout moun ki vin bò kote m yo wè kijan ke li trete m. Tout moun ki vin bò kote m, fanmi, zanmi, tout moun renmen l. Fanmi, zanmi, pa gon moun ki pa renmen l. Nou gen pwoblèm yon sèl moun ki pa renmen l epi moun sa vle pou tout moun pa renmen l. But I love him. That's my husband. That's my husband. He's going to be my husband soon. That's my man. Sa se pa m nan. Yes. Visye pa m nan. Nèg ki vin manje tout kòb pa m nan. Vòlè pa m nan. Asasen pa m nan. Nèg k ap kite m a timoun yo. Se li menm. That's mine. That's mine. I love him. M renmen l, m renmen tout sa k nan li. E m pa kyè si yon moun panse se maji, paske m pa kwè pou yon moun t ap fè maji pou mwen epi l ban m plis ke m ba li. Si di t ap travay, pou jan l travay, di t ap gen anpil kòb. Nenpòt kote di t ap travay jan l travay lan la, li t ap fè anpil kòb pa semèn. Li t ap fè anpil kòb pa semèn. E m panse ke se yon jèn gason pou nou ankouraje. Paske nou pa jwenn jèn gason sa yo fasil. Paske jèn gason pa travay. Jèn gason se mete soulye de marque, sentiwon de marque. Yo pa travay. Yo pa pwogrese ak moun.